Bonswa, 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 mes amours, mes chéris, bonjou, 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 sa depan a ki lè m antre lakay nou an, mwen di nou bonswa, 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 mes baby. Jodi a mwen parèt lakay nou tou cho, tou bouke, avèk kisa m pote pou nou? Mwen pote yon bèl challenge pou nou. Ki challenge li ye? Pou nou kapab wè kijan karantèn nou ye. Challenge lan rele, kijan karantèn ou ye? An nou swiv avè m, kijan karantèn pa m ye e kijan karantèn lòt moun yo ye tou. Men baby, ey, ey, men baby, ey, ey. Nou pral wè anpil bèl moun, anpil bèl moun ki nan chanèl la, ki di m kijan karantèn yo ye. Hello hello mes amours kòman nou ye non pa mwen se Naldine map di mèsi a Claudette ki entwodwi mwen nan challenge sa e mwen vrèman kontan ansanm avèk nou e sa ke mwen renmen nan konfinman an mwen aprann anpil bagay de mwen mwen anrichi konesans mwen m ale sou youtube mwen fè anpil rechèch mwen relax mwen lakay mwen mwen dòmi mwen manje anpil tou epi tou sa ke mwen pa renmen nan konfinman. Chak jou mwen leve, mwen rete lakay mwen, m pa ka soti, gon pakèt aktivite mwen te genyen, m pa ka fè yo, gen anpil pwojè m te genyen, youn poko ka reyalize, gen anpil bagay mwen te gen pou m te fè pou ane a, youn poko ka fèt. Ok, m ap pwofite di nou, rete lakay nou, lave men nou, respekte règ ijyèn yo, mete kach nen, mete gan lè ke n ap soti. Ok mes amours, bye. Hello everyone kòman nou ye bonswa bonswa humm si nou poko abòde sou chanèl lan mwen ta swete nou abòde kounya well challenge lan se pou esplike kisa ou renmen avèk kisa ou pa renmen lan moman karantèn nan so mwen menm sa mwen renmen lan karantèn nan I get to spend more time with the Lord I get to read my Bible more fast and spend more time with my husband and my children. So that's the best thing for me lan karantèn nan. And then the worst thing is I can't go to church. That's the worst thing. M pa ka al legliz, m pa ka al nan jèn, epi tou m pa ka al fon ti mache, plede kouche sou kabann nan tout lasent jounen an, li fè kò fò mal. So, yeah, so basically. Yeah guys, and then, you know, ou pa ka fè lòt aktivite m te konn fè. So that's basically it. But other than that, what's more important is spending time with my children and God and my husband. So that's the most important thing. And I get to do that. So mwen vrèman kontan. But m konnen sa p ap rete konsa paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. So it was nice pou m fè challenge lan. Have a blessed day. Bonjour, bonsoir, moun k ap tande m nan moman sa. Non pa m se Daphné Donatien Civil, m ap viv Pennsylvania. Sa m renmen nan karantèn nan se ke m pase plis tan avèk mari m. Imajine nou, m te konn wè l chak swa, kounye a m ansanm avè l chak moman nan jounen yo. E donk sa vrèman enteresan, epi m wè ti pitit mwen chak enstan tou, sa fè m byen. Men sa m pa renmen se ke, imajine nou sòti son strès, lè w retounen son strès ki pi mal ankò, paske ou fò kouri retire rad sou depi lè w apòt la met nan panye, pou kapab lave, rantre nan douch lan, benyen, lave menm cheve w, ou wè sa m di w lan. Epi lave grenn, chak grenn bagay ou fè sou fè makèt, ou lave yo grenn pa grenn. Imajine w, son strès. Ou pa ka sòti pou al disfruta jounen avèk mari w, avèk pitit ou deyò al flannen. W ap gad bon ti solèy deyò a, men w pa ka ale, donk sa yon ti jan annuiye, ou konprann? Donk se sa. Ebyen, tout moun ki poko abòne chanèl la, abòne, se yon chanèl ki vrèman enteresan, donk n ap jwenn yon pakèt bon konsèy, n ap renmen l, m pwomèt nou sa. Tchao! Salye nou tout k ap gade videyo sa a. Si nou abòne ak chanèl la deja, m swete nou byenvni. Si nou poko abòne, m swete nou touswit aktive klòch notifikasyon an. Bon, mwen menm, sa m kontan patisipe nan challenge karantèn nan. Sa m renmen nan karantèn nan, se ke ou jwenn tan pou ret lakay ou pou fè netwayaj. Gon seri de prensip yo bay, mwen vrèman apresye yo. Nòmalman prensip yo konte anpil. M pa vrèman gen bagay mwen pa renmen nan karantèn nan. Nòmalman se yon moman pou nou ret lakay nou, pou nou mete prensip sou tèt nou, pou nou evite mache san bezwen. Pou moun k ap travay, li vrèman deranje yo. Moun ki gen aktivite, bon, kanmenm, se pou pwoteje tèt nou yo fè l. Sa pa ka deranje m vrèman. Mwen pa vrèman gen pwoblèm ak karantèn nan non. Bon. Se tout sa m t ap di. Bye! Hello hello tout moun kòman nou ye non pam se Claudine mwen remèsye Clauderne paskel tag mwen nan challenge lan sa ke mwen renmen nan konfinman an se paske mwen lakay mwen mwen jwenn tan pou mwen mwen konsantrem plis de mwen mwen aprann anpil nouvo bagay sou youtube pa egzanp nan cheve nan makiyaj nan kwizin Mwen fè anpil lekti, mwen dòmi anpil. Sa ke m pa renmen tou, se paske mwen pa ka sòti, gen anpil aktivite pou m ta fè, m pa ka fè yo, m te gen anpil pwojè pou m te reyalize pou ane a. Donk, kòmsi a mwen ane a prèske fini, m poko ka fè anyen. An gwo, se sa. Donk, m ap pwofite di nou respekte konsiyn ijyèn yo, lave men nou, mete kach nen, sòti an ka ijans, an ka bezwen. Mèsi. Bonswa tout moun kòman nou ye mwen swete ke nou anfòm mwen byen kontan patisipe nan challenge karantèn nan ansanm avèk nou non pa mwen se Stephanie map viv New York pati ke mwen pa renmen nan karantèn nan se ke mwen renmen sòti mwen pa renmen chita nan kay mwen renmen fè egzèsis mwen renmen al nan gym mwen renmen toujou an mouvman mwen pa ka fèl bon pati mwen renmen an se ke mwen toujou al travay travay mwen pa kanpe. M toujou ap travay depi lè karantèn nan, mwen pa janm kanpe, mwen di Bondye mèsi pou sa. Ciao! Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa mwen se Dioda Augustin e mwen kontan pou mwen kapab patisipe avèk nou nan challenge sa aswè a. Se kisa konfinman pa mwen ye? M kapab di konfinman pa mwen pa lòt ke rete lakay, fè devwa, etidye, tou sa. E ki diferan osi avèk anpil lòt moun ki konsidere moman sa tankou yon moman pwopis pou yo kapab repoze yo enpe e pase tan avèk fanmi yo. E bò kote pa mwen, se tristès, tanske pwofesè yo, yo ranpli nou avèk anpil travay pou nou kapab fè. M kapab di konfinman pa m se yon bagay ki tris e konplike alafwa. E konsèy pa m pou aswè a, se toujou swiv enstriksyon yo e rete lakay nou, pa sòti e sitou pa bliye priye Bondye paske se sèl li menm ki kapab ede nou. E ou menm ki poko gen Jezi nan lavi ou, m konseye w pou kapab kouri prese fè sa e m garanti w ke ou pa gen dwa janm regrèt ke ou te fè fas avèk nonm sila. Se te zanmi pa ou Dioda Augustin, m te kontan avèk nou, pase yon bon sware avèk Jezi. Bye! Pa m se Barbara Exima. So, m ap viv Boston. Sa m ka di de karantèn sa mwen m ye la a? Ay, bon. Karantèn sa aprann mwen konprann lavi yon lòt fason. Premyèman, mwen vin wè ke lavi moun pa anyen. Lavi pa anyen sou tè sa. Yon sèl grenn bagay, premye bagay m ap di yon moun, ou potko gen relasyon avèk Bondye, chèche jwenn relasyon w. Chèche pran relasyon w, sezi relasyon pa w. Paske si yon moun ou wè nan karantèn sa, nan sa k ap fèt nan peyi sa, nan kowonaviris sa k gen la, ou wè w la, ou vivan, ou mèt di Bondye mèsi. S on gwo gras li ye, s on gran gras, tankou sè an di, s on gran gras. E bonswa, non pa m se François Marcelin. E so m ap viv Ayiti. E mwen kontan anpil le fèt ke m patisipe nan challenge sa. E m ap di nou sa ke m renmen nan konfinman. Sa m renmen nan konfinman, gon pakèt feeling kòmsi ou vin dekouvri nan fanmi w, nan fwaye w, tou sa, pitit ou, tou sa ki pa t gen tan, ou pa t gen tan pou yo. Donk kounye a la ou vin ap jwe avèk yo, w ap jwe a madanm nan, kè madanm nan vin kontan, kè timoun yo vin kontan tou. E se sa m renmen nan konfinman an. Epi tout moun yo respekte prensip yo, yo respekte prensip de baz yo, prensip sanitè yo, donk sa fè m plezi anpil. Men sa m pa renmen nan konfinman, se lòske ou gen lòt moun k ap rele w, ou gen lòt moun ki pa ka sòti, ki pa gen anyen nan men yo. So, moun ou kòmsi w abitye e ap voye ti bagay pou yo, kounye a la moun sa yo vin nan lenposiblite kòmsi moun sa pou l jwenn avèk ou, kòmsi pou ta reponn li sa l bezwen an. Donk, se sa ke m pa renmen nan konfinman. E m swete tout moun ki poko abòne nan chanèl sa, abòne, like paj la, epi big up.